Onè, respè. Ti zanmi dezyèm ane, m ap antre lakay ou. Non pa m se Manzè Kika. Mwen se yon pwofesè lekòl depi 23 lane. Leson m ap pote pou ou jodi a se yon ti leson byen senp. Se yon leson jeyometri kote nou pral fè ansanm diferans ant kare ak rektang. Nou pral kòmanse pa gade nan anviwònman nou kòman bagay yo gen plizyè fòm. Mwen konnen ke ou konn wè won tankou yon bwat fwomaj. Men tou, gen lòt objè ke w konn wè tout tan ki gen lòt fòm. Tankou si m pran ti sachè sa, sachè chik ou konn manje yo, ou wè yo gen yon fòm, fòm sa a gen de kote ki pi long, gen de kote ki pi kout. Ti bwat sa li menm, tout kat bò yo menm longè. Bwòs la gen yon fòm tou. Enben, se fòm sa yo nou pral gade jodi a, kòman pou rekonèt yo. Ti bwat nou te wè talè a, se te yon kare. Sachè m te montre nou an, se te yon rektang. Kare ak rektang se de fòm jeyometrik ke yo ye. Yo tou de gen kat bò, kat kote lè n ap pale nan langaj matematik la. Kat bò ki 1, 2, 3, 4. Enben, ki diferans ki genyen ant yon kare ak yon rektang? Yon kare ak yon rektang, toulede gen kat arebò. Men sa ki fè kare ak rektang diferan, se paske kat kote kare yo egalego, yo menm longè. Si w pran yon règ ou mezire yo, w ap wè yo menm longè. Men nan rektang lan li menm, gen de kote ki pi long epi de kote ki pi piti. Gen plizyè fòm jeyometrik tou ke nou p ap wè jodi a ki gen kat kote. Si w gade imaj sa a, w ap wè ke chak kwen yo, lè yo fòme ansanm, yo fòme yon ti ang. Ang sa a rele yon ang dwa. Jonksyon, rankont de liy yo pral bay yon ang dwa. Ti kote wouj ou wè a, se sa ki rele yon ang dwa. Si yon fòm jeyometrik gen kat kote epi li gen ang dwa, kounye a se ou k pral gade si se yon kare oswa yon rektang. L ap kare, m ap repete pou ou, si tout kat arebò yo gen menm longè. L ap rektang si gen ang dwa, men gen de kote ki pi long e de kote ki pi kout. Kòman w ka rekonèt yon ang dwa? Ou gen dwa se je w ki antrene ki pèmèt ou wè l, men si w poko ase maton pou sa, ou pral nan yon bwat enstriman jeyometri, w ap pran yon enstriman ke w wè ki gen yon fòm yon triyang. Li menm, li genyen de liy dwat ki pral rankontre tou. Ti kwen sa a, w ap poze l sou de liy ou wè ki sanble ang dwa a. Si yo plake byen, enben w ap ka deside se yon ang dwa, epi w ap ka di, avèk lòt espesifisite yo, si se yon kare, kat arebò menm gwosè, si se yon rektang, yon bò pi long, yon bò pi kout, sou lòt fas la, yon bò pi long, yon bò pi kout. Nou prale desine ansanm yon kare san nou pa sèvi ak règ. Rale kaye w, ouvri l, epi chèche yon paj byen pwòp. Premye sa w ap fè, w ap chèche yon kwen nan ti kare yo, w ap mete yon pwen. Apati pwen sa a, w ap konte kat kare. 1, 2, 3, 4. W ap fè yon pwen ankò epi w fè yon ti poze. W ap konte kat kare ankò, men sèt fwa w ap desann. 1, 2, 3, 4. Fè yon ti poze ankò, mete pwen w. W ap kontinye. 1, 2, 3, 4. W ap mete yon pwen e w ap monte. Enben, nou fèmen kare a. Vwala, se konsa ou sot desine yon kare ki gen kat bò menm longè. Si w gen yon règ e ke w vle kare w vin pi bèl, ou ka pase trè ankò pou tras ou a pi dwat. M pa t gen règ, m sèvi ak yon bagay ki dwat. Kounye a, ou ka verifye se yon kare lè w poze ekè a tou. Ou wè, kote a byen dwat. Isit tou, kote nou byen dwat. Enben, timoun yo, sa se yon kare ke nou sot desine. Asire nou chak kote yo menm gwosè. Depi w wè kawo la on ti jan sanble a pa m nan, konnen w byen fè travay la. Bravo! M te esplike w kòman pou te fè kare a. Kounye a, ou pral fè yon rektang. M p ap ba w espesifisite, ou jis konnen ke on rektang gen pou l genyen de bò ki fas a fas ki pi kout, epi de lòt bò ki pi long. Kounye a, tanpri, chwazi mezi w, epi nan kaye w, desine yon rektang. Ban m ba w ti tan pou fè sa. Gade pou wè. Èske w te mete de bò pi long, de bò pi kout? Nan imaj sa ke w ap gade a, m te deside mwen menm trase yon rektang ki te sèvi ak de kadriyaj pou bò k pi kout lan e 6 kadriyaj pou bò k pi long nan. Si rektang pa w la, kèlkeswa gwosè l, li sanble ak pa m nan, enben, ou te byen trase rektang ou. Sa se te leson m te pote pou ou. W a sonje, jodi a, nou aprann rekonèt kare avèk rektang. Nou aprann tou trase yo san nou pa bezwen règ. Sonje gen de lè, pou asire w s on kare oswa rektang, ou ka itilize on ekè pou mezire kote de arebò rankontre. Si l fòme yon ang dwa, se kounye a ou pral deside si se yon kare oswa on rektang. Enben, mèsi ti zanmi paske w te ban m on ti tan pou m ede w aprann ti nosyon jewometri sa a. N ap rewè ankò pou lòt leson. M ale!